Bondye beni nou. Oh. Nou kwaze jodi a la. Nou te gwòs ou, jodi a nou jwenn ou. Nou jwenn avè l, papa. Dènye misyon w, jodi a la. Waw zanmi regade video a jouska la fen ou pap regrèt video a bèl anpil anpil vin dim ki bò paw la kite yon kòmantè pou di nou èske se bò dyab la osike bò Bondye. Barbara, ouvè chemen an pou mwen. Matagwe, devan, yon seri de barak. Dye Toupisan, Papa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi pou gras ou, pou amou w, pou konpatman w, Senyè, dèske ou te fè nou dòmi. Tande yo towo yo ye. Se levanjil kap banm pwoblèm nan zòn nan. Ou ay wè se bandi yo ye vre nan zòn nan. Èske ou gen grenn sou ou? Wi, wi, wi papa. Paske m konnen ou gen grenn. A m gen grenn sou mwen. A ok, nou pral nan misyon. A m gen grenn sou mwen paske nou nan yon konba la. Se pa ti konba ki raz. Ki trè di. Ya. Wi. Pase yon kou bò tèt ou pou konprann ou. Oh, mèt bitasyon. Nou salye w nan non Granmèt la ki gen tout pouvwa. Men jodi a nou sòti, nou deplase, nou nan konba. Hon! Hon! Mèt bitasyon papa! Men nou wi! M pral salye mèt bawon la. Paske m konnen e li k pou ba nou lèse pase pou nou jwenn avèk avèk nèg sa yo k ap mache nan forè a. Nèg sa yo di se towo yo ye jodi a, nou pral jwenn avè yo. Bandi yo ye. Ok. Awa. Mwen m santi, mwen m santi mwen menm, mwen m lou la wi. M lou la wi. Mèt Agwe, devan. Lisifè, devan. Nan wout. Ok. M tande wout la gen dife. Se nou menm ki dife a. Nou pral wè sa. Nou pral wè sa jodi a la. Papa. Pitit mwen. Jodi a ou konnen nou nan konba. Nou konnen sa menm. Nou tande gon towo nan kanton an la. Ki towo sa yo la? Tout travay w ap fè, yo pa ka janm jwenn yon bon rezilta. Poukisa? M tande y ap mache gaspiye depi se travay ou fè. Ebyen jodi a gade. Papa gade. Ou deja se granmoun ou ye. Met granmoun sou ou. N ap soti. Ann ale. N ap soti. Si gen bandi se nou ki bandi. Wi. N ap soti, n ap pran lari a. Towo sa fè nou kontre avè l. Gade depi nou kontre avè l. Gade. N ap koupe tèt li. Raz. Ann ale. Kaka. N ap fè travay nou. Wi. Pouki n ap sèvi dyab la? N ap sèvi dyab la. Oh! Woy! Gade yon tenten mesye. Ey, apa, apa, ki nèg sa yo? Papa. Pitit mwen. Jodi a. Apa l plen malfektè nan bouk la. Rete! Kè m sote. Sa m ap fè la mesye? Ebyen, pa gen lechwa. M ap oblije al kontra nèg yo paske m pa enpòt m ta soti mesye. Shit, ebyen, m ap oblije al kontra nèg yo. Kèt. Senyè, mache ansanm avèk nou Senyè. An men maten an, men kote ke nou pral deplase la, nou pral pran lari a Senyè. Tanpri Senyè, akonpanye nou Senyè. Nou konnen ou la Senyè. Tout kote ke nou ye, ou toujou la avèk nou Senyè. Tanpri Senyè. Senyè, nou konnen se ou menm ki wa. Nou pa priye w pou nou ki bon, men nou priye w o non Jezi ki gen tout pouvwa. Amen. Si JPM, si l gen Bondye, kòm m tande se yon wa l ye, se yon papè, se yon wa dè wa l ye, si l gen Bondye, y ap vole avè l. Pitit mwen, se nou ki, e nou k mal fini. Ok papa. Se nou ki wa wi. Men si pa gen Bondye, gade, sou dan manchèt nou. Pa gen chape. Se nou ki wa nan bouk la. Se nou k ap kòmande bouk la. Eh, papa, kanpe. Eh, èske nou rekonèt? Nou pa tranble, nou pa fè anyen, nou pa fè anyen. Nou pa fè anyen. Ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè. Sa vle di se yon adrès nou bezwen nan men w. Èske ou pa rekonèt yon vye nèg k ap mache, k ap mache ba nou pwoblèm nan tout wòb la? Rete la, kanpe la. Ki rele JPM. Kanpe la, gen lè w pè. Ou pa bezwen pè. Gade, depi w avè nou la, ou pa bezwen pè. Fè kè w, fè kè w disponib. JPM. JPM. Pale vit, pale vit, nou prese, nou prese. M pa rekonèt moun konsa non, JPM non, m pa rekonèt. Gade, gade. Ou pa gen pwoblèm, ou pa gen pwoblèm, gade, nou gen lajan sou nou, nou gen lajan sou nou, n ap ba w kòb, pale avè nou. Men m pa rekonèt li, m pa oblije ap bay manti, m pa konn JPM mwen menm. Non, ou ka konnen, talè, èske nan kote w sòti a, èske ou pa gen kontak, ou pa tande yo ap pale w de misye? Non, non, m pa konn, m pa tande pale de moun sa. N ap ede w, n ap ede w, n ap ede w. Mezanmi, m pa ka bay manti, m pa konn moun nan. Pa fè bak, kanpe la. Kanpe la. M pa konn moun nan, m pa ka bay manti non. M pa konn moun nan. Ouvè bouch ou pale jèn gason. Pale avè nou, pa kriye. Men m pa konn moun nan, m pa konn moun nan mezanmi. Èske m ka bay manti mezanmi? Pale. M pa konn JPM non. Ou pa ta renmen pou ta gen kòb? M ap di w. M ta renmen gen kòb. M ap ba ou 10 000 dola. Vèt m ap ba ou. Pou w kapab fè m jwenn misye. Byen sèlman. A e pa m nesesite l anpil. Men m pa konn kot JPM rete, m pa konn menm non moun sa. E premye jou m tande non moun sa k rele JPM nan, m pa konn tande non sa. Nou nan konba a misye. Si toutfwa ou pa vle pase laplas la konnen se swa ke w retounen ansanm avè nou. Se swa ke w retounen ansanm avè nou osibyen tou ou fè pakou ansanm avè nou. Bon, kòm m pa ta vle mouri, anm nou fòse m. M ap oblije, men sèlman m pa gen anyen sou mwen, èske. Donk, ou pa gen pwoblèm, gade, ou wè sa? Èske w wè? Èske w wè sa k sou sa? Wi, m wè, m wè. Sa rele w papye yo. Depi w ansanm avè nou la, gade, nou deja gen papye yo nan men nou e nou gen aksyon pou nou fè nenpòt bagay. Wi, ba mouche bon kou, nou ka fè l sot. Bwe, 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 bwe. Nou prese, nou prese, nou prese. Mèt la. Nou prezante pitit sa devan w jodi a. Kòm nou fòse m, men. Ou mèt pran l. Ou p ap gen anyen. Depi w gade ou wè w ansanm avè nou la, ou p ap gen anyen. E granmoun ki ba ou l. Lavi sa. Mache, jèn gason. Jodi a, papa gade. JPM nan men nou. Nou pa vle bay JPM. JPM ap mache di konsa. Se li ki wa nan bouk la. Se li ki wa. Tout bagay nou fè. Li gaspiye tout. Men m pa konn moun ki JPM nan, nou pa ta oblije fè m sa. Gade. E bèt nou m pral wè devan la mezanmi. Non, depi w ansanm avè nou, gade. Ou pa gen pè. Jodi a, nou nan konba sa nou ye a, nou p ap manje, nou p ap bwè. Jou k ap vini, jou sa p ap genyen chagren, ni nyaj nan syèl la. Oh, sa va JPM? Oh, men JPM wi papa. Sove. Oh, papa, gade. Te m rele mèt la papa. Pran manchèt la papa. Bondye beni nou wi. Bondye beni nou. Oh. Nou kwaze jodi a la. Nou te gwòs ou, jodi a nou jwenn ou. Nou jwenn avè l papa. Dènye misyon jodi a la. Misyon konpli jodi a la. Ou mennen misye ba nou nan de pla men papa. Poukisa? Ou konnen poukisa w ap bay pwoblèm nan bouk la? Misye ap mache gaspiye tout travay nou n ap fè. N ap fè travay, w ap gate travay yo. Desann manchèt la. Nou pa gen dwa. Desann manchèt la. Non, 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 non. Nou pa gen dwa desann manchèt la. Gade. Jodi a papa. Se Bondye ki voye m pa bò sit. Ou konn sa k byen? Se Bondye ki voye m bò sit pou m kapab sove nanm k ap peri pa bò sit. W ap konnen jodi a. Ou pi malveyan. Se Bondye ki voye m pa bò sit. Se travay ke mwen m ap fè. Ki travay w ap fè a? Ki travay ye? Bondye ki voye m pa bò sit pou m fè travay li. Ou pral konnen sa, ou pral konnen sa jodi a la. Desann manchèt la. Non, nou pa gen dwa desann manchèt. Papa, papa, ou pran twòp tan. Ou pran twòp tan. Sa k ap pase m la? Oh, fout dyab la, tonnè a. Gade, ret poze. Oh, gason, kenbe. Sa k ap pase m la, tonnè a? Ok. Tonnè a. Nan misyon m nan wout mwen. Gade. Pou jèn gason soti, pi pase sou mwen. Ki dwa? Ha ha ha, pitit. Nou pran yo. Misye koumanse di gen grenn, nou fout gen grenn pase. Wi, nou gen grenn. Se nou k towo nan bouk la la. Anba bouk la pwoblèm. Nou bezwen. Le sang de Jésus. Oh, papa, sa k ap pase konsa? Misye genlè se towo ye. Oh, sa k pase? yo ye. Ah, atansyon, papa, atansyon. M pran manchèt mwen. A tout. Paske m konnen. M konnen depi gade. Oh! Sa k ap pase konsa, papa? Sa k ap pase konsa? Sa k ap pase konsa, papa? Oh non, sa k ap pase konsa? Oh, papa. Konba, mesye. Gade, nou nan konba. Sa k ap pase konsa, mesye? Sa k ap pase? E nan konba sa nèg sa yo vini la, Jezi. Gade yon konba, gade yon konba, mesye. Le sang de Jésus. Oh, sa k ap pase konsa? Sa k ap pase konsa? Papa, gade. Ba. Ba konprann, ba konprann. Kanpe, kanpe. Met gason nan moun. Ba konprann. Gade yon konba, mesye. Oh, ap pran pòz yon se towo, se nou kòmande isit lan. Met gason nan bouda w, leve! N ap pran pòz yon se towo, n ap bare chemen m. Sa k ap pase m konsa? Oh! O non de Jezi! Sove! Mesye, gade yon konba, mesye. E ou menm ti pitit? M pa vle vini non, mesye. Kote w prale? M konnen w ap mache pou kont ou. Monchè, pastè dem di w. E pandan m pral wè bèt mwen devan la. M wè nèg yo, kounye a kè m sote. Epi nèg yo di m ann al chache w, m di m pa menm, wè kounye a m rekonèt, m pa menm konn nèg ki rele JPM nan. Nèg yo kidnape m, yo fè m ann ale mezanmi. Kounye a Kisa w ye? Mwen menm? Nan zòn nan mwen menm, m pa anyen mwen menm, e nèg yo Papa, sa k pase, sa poze tout kesyon sa? O non de Jezi! Di! Papa, Ou konn sa k genyen? Wi, wi, pastè. Ou wè bò sit la la? Ok. Ou wè tankou malfektè sa yo pa mache avè yo. Wi, wi. Men m pa mache avè yo, e wè nèg yo wè m yo sèlman kenbe m. Hein? E wè yo wè m yo kenbe m, mwen m pa menm rekonèt yo non. Ou wè nèg sa yo wè la se malfektè yo. Ki dwa pale ak misye? Ki dwa? Ki dwa sa? Lese mesye! Oh, papa, sa k pase konsa? Ou tande sa m di w la? Wi, m tande, men m. Ki dwa? Ki dwa? Lese mesye tonbe! Bann malfektè, mete nou menm kote. Ret la. Malfektè nou ye. Nan sa nou ye ladann n ap mouri. Wi. Kòman sa pase? Wi, pase. Èske w pa ta renmen fè lapè avèk yo? M ta renmen sa, men podyab m poko ka jwenn yon moun ki pou ban m plas sa. Zanmi, w ap met ajenou pou m kapab priye pou ou. Oh, mezanmi, m pa gen pwoblèm non. M pa gen pwoblèm non, mezanmi. Dye Toupisan. Papa! Papa nou ki nan syèl la. Ki dwa misye ap met? Oh! O non de Jezi! De malfektè sa yo disparèt! Mesye. Woy! Men, pastè a. Fè nou konnen nou di nou se nou k kòmande isi a, menm tou se mwen k kòmande isi a. Mèsi Jezi. N ap pran pòz nou se bon, nou se mèt. Jan m wè nèg sa yo abiye la mesye, nèg yo vin yon jan mesye. Yo, kè m gentan sote, m panse e djab wi. W ap bezwen enkyete w. Wi. Wè mwen m la bò isi a pou m epanye tout moun. Jan li la n genlè ap pran Jezi. Ou wè bò isi a, se bò isi a pou m vini. Ou tande? Mwen menm mwen vin bò isi a pou m vin sove nanm ki pèdi. Ok, pastè. Ou tande? Wi. Mwen se travay mwen, se Bondye ki voye m pa bò isi pou m fè travay. Nenpòt bagay ki genyen an, mwen menm la pou m kanpe ansanm avè w. M te ka mouri la paske jan m wè nèg sa yo te ka twal manje m la. Ou wè malfèktè sa yo? Pa nan pale avèk m, menm kont a kont avèk malfèktè sa yo. Pa nan pale ansanm avè yo. Ou tande sa m di w la? Pa nan pale ansanm avè yo. Ou tande? Paske m te gentan deja priye pou w deja. Ou konn sa k pase? E m ta renmen ret nan plas sa ke m ye a. Pou w ta menm jan ansanm avè m. Ebyen m ap ladan men. Chemen sa, se yon chemen ki bon li ye. Ok. Se yon chemen k ap mennen w a lavi etènèl. Amèn. Se yon chemen, depi w ladan l, ou p ap gen pwoblèm, tout pwoblèm ou fini. Amèn, amèn. Chemen sa, se yon chemen ke menm ke w grangou pa santi grangou, paske Bondye voye Jezi vin ba w manje. Amèn. Ou tande? Amèn. M ta renmen ke nan plas ke m ye a, ou ta nan menm plas sa. Ke Bondye beni w. Ok, pastè. Nou mèt ale. Ok, ki kote w ap fè? Bò isi w ap fè? Bon, isi m ap fè. M pral, e bèt mwen m ta pral wè, kounye a m ap tou pwofite al wè yo. Anben, ou mèt ale. Ok, pastè. Ok. Mèsi Senyè. Mèsi pou gras ou. Mèsi pou konba sa ke ou fè m sot fè sa. M konnen pa bò si. M konnen gen malfektè, men m konnen avèk ou menm, ou ban m fòs, ou ban m kouray pou m kapab konbat a malfektè sa yo. M konnen ou ban m pouvwa. M konnen ke ou voye Jezi ou a, Gabriyèl ou a, ou voye vin ansanm avè m pou m kapab detwi malfektè sa yo ki pa bò si, ki nan kanton sa. M konnen se ou menm ki gran, m konnen se ou ki wa. Mèsi Senyè. Mèsi pou gras ou. Mèsi pou konpatman ou Senyè. Pou konba sa ou fè m sot fè la. Mèsi pou amou ou. Pou m kapab kontinye vè lavan. Pou m kapab kontinye avèk malfektè yo nan kanton an. Mèsi Senyè. Alelouya. Glwa. Ou merite glwa Senyè. Alelouya. Ou menm sè m, frè m k ap gade videyo sa, pa gade l pou ou menm sèl. Pataje l ak yon zanmi w, yon frè w, yon sè w ki ta renmen gade l menm jan ke w gade l lan tou. Tanpri abòne, like, kòmantè e pataje l pou nou ka avanse ak pwogram nan. Mèsi dèske ou fè sa, ou pataje e ou kòmante. Dakò, mèsi.